Se yon moun ou rayi m, zafè w, ou pa vle wè m, zafè w, ou pale m mal, zafè w, ou di yon bagay de mwen, zafè w. Mes amours, pi fò sèl mwen, pi fò traffic mwen, yo soti sou YouTube. Guys, mwen di nou mèsi bokou. E mwen gen sèl, pa bliye kontinye pase sou website la. Love you guys! Bonjour, bonsoir mes amours, bienvenue ankò nan fanmi an. Welcome back sou channel la. Mwen di nou mèsi bokou pou ou menm ki abòne, ki pataje channel la, mèsi bokou. E ou menm k ap gade videyo ki poko abòne, tanpri silvouplè mon amour chéri doudou, abòne e pataje channel la silvouplè e pa bliye lè w abòne pou aktive klòch notifikasyon an pou ke lè nou poste pou pa manke anyen, pou pa rate anyen guys. Pa bliye goal nou ane sa guys, tanpri m sipliye nou guys, kontinye abòne, kontinye pataje guys, ou menm ki poko abòne a, w ap gade nou toutan, ou poko abòne fè sa kounya la ou pap regrèt pou antre nan fanmi an Dubois Family. Ok guys, mwen kwè nan ou. Bann team solidman yo, mwen kwè nan ou guys. Pa bliye pataje pou nou sou tout sosyo media yo guys. Pataje pou nou pou nou ka rive nan goal nou ane sa ki se 50K. Ok mes amours. So guys, mwa d'avril se fèt manmi ke nou renmen anpil la. So manmi te fè yon live, anpil moun ka miss live lan, ka pat gade live lan. So guys, Nan mwa d'avril la, manmi mande nou pou nou fè channel la rive 20K pou fèt li guys, and then pou l te ka poste, fè plis video pou nou vini avèk bèl video pou ou guys. Ok mes amours, e pa bliye pase sou website mwen an ki se www.jamafashion11.com e link lan li nan description yo guys, nan description video yo, annik klike sou li n ap tonbe egzakteman sou website la e mwen gen sèl guys pou mwa fevriye a sou website la guys, al banm sipò nou, m ap tann nou mes amours, e pa bliye follow mwen sou Instagram, TikTok and Facebook, e pa bliye follow Jama Fashion 11 sou Instagram. Ok mes amours, mèsi anpil guys pou sipò nou. So jodi a, video jodi a kisa li ye? Mwen vin pale guys, nou anpil nan nou mande m jan de video sa yo, chita pale. So, please, mwen ta vle lè m fè lè m ap fè video sa yo, m ta vle mari m la, but nou konnen deja mari m pa la, but m ap gade m ap fè fason pou m te ka vini avèk plis jan de video sa pou nou, ok? Ok mes amours, e pa bliye ban mwen thumbs up, e pa bliye kite yon kòmantè. Ok cheri doudou m yo? So, m pral pale de 5 bagay guys pou nou fè nan 2021. Li pou mwen tou, ok? Li pou mwen tou. So, guys, an nou kòmanse ansanm avèk video an. Pa skip video an, mes amours, please. Please, come on, mwen wi. K ap skip video an, no. Pa sote, pa avanse video an. Gade video an, guys. Sa k fè m ap bat pou m pale, guys, pou video an pa long, pou nou te ka gen chans pou nou gade video an. Ok, mes amours? Ok, cheri doudou m yo? I love you guys so much. Mwah! Bizou pou nou tout, mes amours. So, ann kòmanse video. 5 bagay ke m pral pale pou 2021 an, guys. Menm si m an reta, ok? Menm si m an reta, nou nan mwa fevriye, but it's ok. So, 5 bagay sa yo, mes amours, ke m pral di nou, e yo vrèman enpòtan. Premye bagay, guys. Bon, m pa menm bezwen gade menm. Premye bagay, paske m ekri yo. Premye bagay, mes amours, se mete Bondye an premye. Ok? Ou kwè w tande sa m di an? Mete Bondye an premye. Mete Bondye an premye, se pa jisman ou di w ale legliz. Non. Ou gen dwa pa al legliz, ou lakay ou, w ap priye, w ap ba Bondye glwa, ou fè tout sa ou gen pou fè. But fò nou al legliz se vre. Li rekòmande pou nou al legliz guys, pou nou al tande pawòl Bondye, pou nou al tande pawòl, pou nou al gen de kèk bagay guys, menm si w chita lakay, gen de kèk bagay ou ap tande legliz lan, li konplètman diferan, konplètman diferan, li ta vle w, li antre nan ou menm and then pou w konekte plis ansanm avèk Bondye guys. Konekte plis ansanm avèk Bondye, mete Bondye an premye nan tout sa n ap fè mes amours, leve toujou priye, toujou nenpòt sa n ap fè toujou mete Bondye an premye, priye, priye a timoun nou, priye avèk mari w, priye avèk madanm ou, ok mes amours, w ap soti la, mete Bondye an premye, ou pral fè sa, mete Bondye an premye, tout sa ke n ap fè mes amours, mete Bondye an premye, pase lavi a kout. Ok, lavi a kout, sa k ta di nou 2020 an, ki sot pase an, sa k ta di nou yon bagay konsa t ap vini. coronavirus. So guys, mete Bondye an premye. Nan tout sa ke w ap fè, mete Bondye an premye. Ok? So, dezyèm bagay, kisa li ye? Se rete moun ou ye a. Pa chanje pou moun. Pa chanje pou moun, kèlkeswa moun li te ye a. Sèl pou moun pou ta chanje, but Bondye pa lèzòm menm jan ansanm avè nou, sèl pou Bondye. But pa chanje pou lèzòm parèj ou. Pa chanje pou moun. Rete moun ou ye a. Pa fè okenn chanjman, rete moun ou ye a. Ok? Yeah, guys. Twazyèm bagay, konn valè tèt ou. Konn valè tèt ou. Kit ou gason, kit ou fi. Konn valè tèt ou. Ok cheri? Konn valè tèt ou. Pa konnen ke ou pral kite yon moun pase w nan betiz, pase w anba pye, pale de seri de se jan ansanm avè w, fè w de seri de bagay. Konn valè tèt ou cheri doudou. Konn valè tèt ou. Ok, katriyèm bagay la guys, fèmen zòrèy nou. Fèmen l. M pa tande, m pa tande moun k ap pale, m pa tande moun k ap di anyen mal de mwen menm. Si w moun ou rayi m, zafè w, ou pa vle wè m, zafè w, ou pale m mal, zafè w, ou di yon bagay de mwen, zafè w, nenpòt sa w di an, zafè w, m pa pral nan joure ansanm avè w, m pa pral nan ba w repons, m pa pral nan toutoutoutou ansanm avè w, non. M pa tande sa w ap di an. So, lè w moun pale, and then ou tande sa l di an, ou pral nan bay repons, ou pral nan fè menm bagay ansanm avè l, se dèyè w ap avanse. Jisman, kite moun nan dèyè, epi w avanse pou pi devan, ou pike pou pi devan. Ok? Pike pou pi devan, fèmen zòrèy nou, pa tande pyès kou se swa, jan yo di l lan. Pa tande, fèmen zòrèy nou. Senkyèm bagay la, mes amours, padone. Ok? Padone. Eskize m. Padone. Paske gen de fwa, gen de moun ki fè w de seri de bagay, ou pa menm, kòman m te ka di sa, moun nan fè w de seri de bagay, moun nan ki fè w li an, li pa menm rann kont sa l fè w lan. Oubyen menm si li fè w li, li konn sa l fè w lan, so jisman pa okipe moun nan. Padone moun nan. Ou pa bezwen al devan moun nan pou di l ou padone l non. Ou konprann? But nan ou menm padone moun nan, pa al nan kenbe moun nan sou kè, pa al nan bat pou fè revanj, pa al nan bat, depi w nan fè revanj, so w ap tonbe nan plis bagay. Ok? W ap tonbe nan plis bagay, ou pa bezwen tout sa. Aprann pou nou padone. Li te mèt ete mari w, li te mèt ete pitit ou, pa kenbe moun sou kè, li te mèt ete zanmi w, nenpòt kèlseswa moun li ye an guys, padone moun nan. Lè w padone moun nan, sa pa vle di pou w still nan pale ansanm avèk moun nan, nan kòlèt moun nan, pou jan ke w te ye ansanm avèk moun nan, pou tounen ansanm avèk moun nan menm jan ankò. Non. But ou jis nan ou menm ou padone l. Ou padone l, wi w ap toujou salye moun nan. Ou wè l w ap toujou salye, w ap toujou di l bonjou, w ap toujou di l bonswa. Di yon moun bonjou, di yon moun bonswa, sa pa anyen. Si w salye yon moun, li p ap retire anyen sou ou. Ou padone yon moun, li p ap retire anyen sou ou. Padone. Ok? M ap ajoute yon lòt bagay, guys. 2021 an. Si ou vle fè yon bagay, fè l. Pa koute moun ki di w pa ka fè l. M pa wè ke nan ki sans m te ka mete sa. Pa koute moun ki di w pa ka fè l. Pa koute moun ki di w p ap janm anyen. Pa koute moun ki di w p ap pase. Pa koute yon moun ki di w ou lekòl ou p ap pase. Pa koute yon moun ki di w, ki ap eseye pou l bese w. Pa koute yon moun. Fè moun nan wè ke ou kapab. Bat lestomak ou, priye, mete Bondye an premye pou demontre moun nan ke ou kapab. E sa w ap fè a, w ap rive ladan l. Epi pa give up pou moun. Pa give up pou moun. W ap fè afè w byen pwòp, ou wè on mwa pase, sa w ap fè a l poko regle, 2 mwa pase l poko regle, 3 mwa pase l poko regle. Se fè rechèch mes amours, fè rechèch, focus nan sa ke w ap fè a, w ap rive kanmenm. W ap rive kanmenm. Pa koute moun k ap pale, pa koute bouch, pa koute anyen de sa guys, w ap rive kanmenm. So guys, m te jis vle vini pou m di nou sa. Pase li pou mwen tou, pou m aprann de tout sa yo. On moun w ap pale, se pa avè m w ap pale. Ok? On moun ou di m on bagay, nenpòt sa w di m nan, w ap pale avèk do m, ou pa pale ansanm avè m. Wi, m ap padone w cheri, men nou p ap tounen menm jan ke nou te ye anvan. Ok? Yeah guys, m pa konnen si nou renmen 5 bagay sa yo, mwen menm pou mwen menm mwen wè, mwen wè yo vrèman enpòtan guys, pou m fokis, epi fokis de tèt nou, ok? Fokis de tèt nou, pa okipe, si nou okipe bagay moun ap di, bagay moun ap fè, nou pa fokis de anyen de nou menm. Ou renmen tèt ou, fokis de tèt ou, mete Bondye an premye, fè sa w gen pou fè, pou ane 2021 an pou rele l pa w. Pou di yes mwen ka fè sa, ane sa m ap fè sa, ane sa m ap reyisi, ane sa sa m t ap regle a l ap mache, ane sa sa m te bezwen an m ap jwenn li, ane sa sa m t ap fè a tout bagay ap fèt o non de Jezi. Lapriyè. Ok mes amours, so m te jis vle mennen sa pou nou mes amours. Pa bliye guys pou n kite yon kòmantè e m renmen nou anpil mes amours. Merci beaucoup pou menm ki te gade videyo sa. Merci beaucoup. E pa bliye abone, e pa bliye kontinye pataje videyo yo. Pa bliye goal nou se 50K. Pou chanèl la ka grandi, team solid nou yo. Ok mes amours, Bondye beni nou. Bye bye. N ap wè nan lòt ti tèt videyo. Mwa, mwa. Bye.